John, John, m pa, mesye, mesye, nou se bagay nou pa fè. Gon nèg ki di m, ou desann anba, nan ti boutik la w achte chokola. Kilè l ye? Kòman? Te konnen fò m monchè. Che, anben, w ap bat mwen? Di m kilè l ye menn. Te konnen fò m prepare bonè pou m ba madanm mwen chokola frè. Ou pa vin bay. Ou pa fè m pa bay li non. Bay li anba manto m la. Kouman nou nèg? M di kouman nou? Bay li anba manto m. Anben, anben, avè w m renmen an. Tonnè kraze m, m ap sakrifye ni w ak tout mennaj w la. Klè! Mwen wi, klè! Mwen ta renmen wè sa, fè sa. Mwen ta renmen wè sa. Pou m ap bay chokola, madanm mwen pran m ap bay chokola. Kounye a w ap vin bagay. Vin bay, vin bay. Papa. An pasan frè, Misye pral kraze peyi a. Ki bagay ou konnen ki ka kraze plant? Kòmsi ki kapab fè plant lan pa donnen, pa bay fwi? Monchè, yon ti asid batri ap kraze plant lan plat plat. Epi, yon ti dlo sèl tou, ou bwè nan yon è la sonde a, li mouri plat frè. Enben oke. Wè tonnè kraze m mesye. Wè m jire. M jire devan Letènèl. Kakao p ap fèt nan peyi a ankò. Depi se yon kote ki gen pye kakao, m ap vide asid batri avè dlo sèl nan bouda tout nèt. Mwen m pa vle wè sa pou vide dlo sèl nan bouda w. Mwen m pa vle wè sa mwen menm, mwen menm John. Si m fè sa, sa k ap gen? N ap batay! Mesye, PNH avèti nou. Chokola p ap bay nan peyi sa ane sa. Kenpòt nèg ki bay chokola, ou arete. Ou arete. Ou nan men PNH. Ou nan men P. Ou pa konn kilè w ap lage. Se la. Paske depi w kite lapolis pran w, li pran w nèt. Ou konprann? L ap pran w. Èske w wè sa m di w la? L ap pran w nèt. Mwen, tonnè kraze m, m ta renmen pou ta, pou pa, m gon pye kakao lakay la, pou ta parèt, pou ta vide dlo sèl ladan. Tonnè kraze m nan bouda pye kakao la, m ap premye simay asid.